Anpil nan nou petèt kapab tande deklarasyon anbasadè fransè a, n ap pale de Antoine Michon, ki deklare Lafrans l ap fòme FADH, l ap fòme PNH e li prè pou li ta vann Leta ayisyen zam. Lè m tande deklarasyon sa yo, mwen di se moman ideyal pou m fè lepwen sou sijè sa a. Paske se toutan n ap tande swa kominote entènasyonal, blan oubyen Lèzetazini Damerik, li pa vle vann Ayiti zam oubyen l ta mete anbago sou Ayiti. Gen lòt moun ki menm ale pi lwen. Yo di gen yon seri de materyèl ki nan Ayiti, sètadi blende, Lèzetazini pa vle aske FADH itilize blende. E tou resamman la, m ap tande Guerrier Dieuseul ki ale nan menm sans lan. Te m fè w tande Guerrier Dieuseul. Epi kounye a, ou gen yon minis defans. Pawòl ap pale ke anbasad lan pa vle, te gen 7 blende ke yo bay. Anbasad la pa vle yo bay lame l. Ou konprann? Menm anbasad sa ki pa vle yo bay lame a, li gon fòs ke l ap voye, li di l ap voye pou ou. K ap gen ladan l militè. Donk ou menm ou gen de jenn gason, de jenn fanm la a ki prè pou batay yo menm, ou pa vle yo batay. Konprann? Ke Etazini pran peyi a ou fini menn. Bon, tip de deklarasyon sa yo, yo trè danjere. Yo danjere paske premyèman yo pa vrè e dezyèmman n ap bay yon asandans a etranje nan peyi an san nou pa menm rann kont. Wi, nou di ke yo pa vrè, piske pa gen anbasad amerikèn ki anpeche yon FADH ann Ayiti pou l ta itilize tèl materyèl oubyen tèl veyikil. Dayè, jan foto an kapab montre l la, FADH ap itilize materyèl ke Leta ayisyen achte pou li oubyen lòt peyi ta ba li, l ap itilize yo trè byen. E gen menm moun ki ale pi lwen ki ta fè konprann ke Etazini li mete anbago sou Ayiti. La ankò se pa vre. Men gen yon lòt pwoblèm ki pi pwofon. Depi kèlke tan, si n ap remake byen, n ap wè jounalis ann Ayiti oubyen enfliyansè, yo senpleman tande yon pawòl sou rezo sosyo, yo jis repete li. Olye se jounalis lan ki pou ta ap enfòme piblik lan, se piblik lan, piblik petèt ki gen ajanda pa li, swa k ap chache views, swa ki gen lòt enterè, se li menm k ap enfliyanse jounalis lan epi fè jounalis lan repete pawòl ki pa vrè. Tout moun konnen Guerrier Dieuseul se yon nèg k ap fè yon travay serye, ou wè ki pasyone pou metye a e ki renmen peyi a. Men anpil fwa, Guerrier Dieuseul oubyen lòt tip de jounalis, yo senpleman tande yon seri de pawòl sou rezo sosyo e san yo pa rann yo kont y ap alimante yon seri de fos enfòmasyon pou moun ki gen pwòp enterè pa yo. Jan nou di l deja, 1 pa gen okenn anbasad amerikèn ki anpeche FADH itilize tèl veyikil. Dezyèmman, gen moun ki menm konn di anbasad amerikèn mete anbargo sou Ayiti. San ke nou pa rann nou kont, n ap ede otorite enkonpetan yo kache enkonpetans yo. Piske lè w ap di se anbasad amerikèn ki anpeche FADH itilize tèl veyikil oubyen ki mete anbago zam sou Ayiti, se yon enkonpetans w ap ede yo kache, piske pa gen okenn anbago zam sou Ayiti. Lèzetazini, sètènman, depi nan epòk koudeta, gen yon lwa Kongrè Lèzetazini te pran, se lalwa Levy, se yon senatè ameriken ki te pwopoze lwa sa, ki se Patrick Levy, kote ke yon seri de peyi ki te nan vyolasyon dwa de lòm, e Kongrè a mande pou Lèzetazini pa bay, pa fè de kontra, pa ekipe lame sa yo. E le fèt ke FADH la li menm li te nan fè pati de peyi ki te nan vyolasyon dwa de lòm sa yo, donk li tonbe anba lwa sa. Men pa gon anbago ki pran kont Ayiti. Sètadi, Ayiti li ka achte zam li nenpòt kote ke li vle. Il suffit ke Leta ayisyen li gen ase de kontak pou sa, li fè diplomasi l travay, e gen moun ki gen konpetans nan ministè de defans e nan ministè afè etranjè. Donk chak fwa ke n ap di se anbasad amerikèn ki anpeche zam antre, ki anpeche nou itilize tèl veyikil, n ap kache enkonpetans dirijan ayisyen yo e n ap bay yon prerogativ a etranje a anndan peyi an. Donk, li ta bon pou jounalis yo, premyèman, pou yo mye enfòme sou yon seri de sijè, sijè k ap brase bil sosyete an, kankou sijè ensekirite, sijè kankou lame, sijè de sekirite e de defans. Donk, fòk jounalis yo, yo menm yo kapab enfòme pou yo ka enfòme lòt moun. Men dezyèmman, fòk yo evite tout pawòl kote k ap. antre etranje a bokou plis nan afè nou, piske sa y ap di etranje a genyen kòm prewogativ, sa y ap di etranje a genyen kòm otorite, li pa genyen l vre. Bon, mwen konnen w ka di, tou resamman la ou te tande ONU pran anbago zam kont Ayiti. Ankò yn fwa, non. Anbago ou te tande ONU pran kont Ayiti pou kesyon zam, li pa konsène Leta ayisyen. Li konsène yon seri de antite prive, pa egzanp konpayi sekirite. Chak fwa ke nou fè tip de deklarasyon sa yo, san nou pa rann nou kont, n ap kache enkonpetans otorite yo. Tou resamman la, m te menm tande yon nèg a mikwo ki di anbasad amerikèn li gen yon kle nan men l, kle minisyon pou pnh. Non, pa gen bagay konsa. E li enpòtan, lè w s on moun ou se jounalis oubyen ou s on moun k ap pran lapawòl an piblik, gen yon moun ki rakonte yon istwa, mande l non moun nan, mande l fonksyon moun nan. Donk si yon moun di w gen yon moun nan anbasad la ki gen yon kle nan men l e moun sa ki pou bay pnh la otorizasyon pou li itilize tèl tip de minisyon, mande l non moun nan, ki non moun sa, ki pòs li okipe. Donk chak fwa ke n ap di bagay sa yo, jan ke mwen di l deja, se ant etranje a n ap antre nan kràn sitwayen ayisyen an ki gen yon prewogativ alòske li pa genyen l vre. Donk, pa bliye, toujou rete konekte avèk kont sa. N ap eseye demistifye tout yon seri de sijè ke moun ap pale nan sosyete an ki pa vrè, konsa ki pou kapab eklere w bokou plis. Ale, a la pwochèn pou yon lòt sòti Fact Check Flash.